Alò, mezanmi, mwen m pa ka pa, lè m wè bagay sa yo, m pa ka pa pale yo. M pa ka pa pale yo. Fò m pale yo. Alò nou ka konprann Jovenel Moïse mouri pou pèp ayisyen. Pou lajan vòlè t ap vòlè sou do pèp ayisyen. Asavwa Dimitri Vorbe. Epi menm Dimitri Vorbe sa a yo di w li kontribye nan lanmò Jovenel. Epi menm Dimitri Vorbe sa a kounya la, Jovenel Moïse te fè l kite peyi an pou vòlè, pou asasen, pou kriminèl. Epi asosye l yo kenbe l kote l ye a, yo pa mete l nan prizon. Epi kounya menm Dimitri Vorbe sa a, pou l twouve pral jwenn lajan ke Jovenel te pran nan men l yo. Mezanmi! Radyo n ap pale, televizyon n ap pale, rezo sosyo n ap pale, se vre. Men, bagay sa ki k ap fèt la, e pa pawòl pale sèlman l ye. E pa bagay pale sèlman l ye. Se aksyon ki dwe genyen. Moun ki siyen pou bay Dimitri kòb sa a, li nan men nou, li nan figi nou, n ap asiste l. Epi nou kenbe l. M pa ka konprann. Epi nou jwenn chak maten, jounal, televizyon, yon sèl bagay, y ap bay Dimitri kòb. Ki kòb y ap ba li? Ki kòb y ap ba li? Kòb ayisyen? Sa l fè pou ayisyen? Ki sa l fè pou ayisyen pou y ap ba l kòb ayisyen? Ki travay li te fè pou ayisyen? Hein? Bon, anfèt, si tout lè fwa li t ap travay pou ayisyen, ou ta tande yo ba l goud, ki kòb y ap ba li? Dola. An nou antann nou, nou, ayisyen. An nou antann nou. Louvri zye nou. Jovenel louvri zye nou. Nou toujou rete nan je fèmen toujou. Sanble moun ki wè yo, yo minim. Moun ki ka wè yo minim, yo pa anpil. Kouman fè pou Jovenel fin genyen Dimitri yon pwosè, epi aprè Jovenel fin mouri kounya pou Dimitri repran.